Ok, bòkò la rat, m ap gade la devan pòt la la, mwen wè yon boutèy ki plante. Mwen ta renmen konnen ki kondisyon ki nan boutèy sa, tout bon vre. Ann fè sa trè kout pou nou kapab fini entèvyou a jodi a. Ebyen, sa a reprezante se yon kwa. Ebyen, boutèy sa w wè k plante a, se yon kannari l ye. Se yon travay mwen te fè pou yon moun Ozetazini, ebyen se la m gen pou m klouwe sa m fè a, ebyen m reprezante l la devan la pou moun nan lòt bò. E a chak fwa ke boutèy sa wè li tou debouche, depi van ap vante, travay sa pa janm ka defèt. Lemond antye, depi w wè li reziste, gen dlo, gen van, tout tan moun ap janbe boutèy sa, travay sa kondane la pou lavi. Se poutèt sa, boutèy sa reprezante devan pòt badji m pou m antre. Se yon travay li ye, epi li gen lòt de manyè ladan l. Dakò? Ebyen oke pa gen pwoblèm. Tankou pa egzanp si moun sa ta vann ou yon frekan oubyen li ta tankou travay li fin fèt li pa peye, èske ou pa ka gate travay la pou fè moun sa malfezan, pou moun sa vin tounen nan lakou a ankò? Kisa w ap fè pou gate travay la? Enben, si w konn senyen, ou pa konn rete san. Ou pa konn senyen, ou pa ka fè labatwa. Si m fè yon travay pou ou, travay ou bon, ou pa vin peye m, m pa ka gate sa, m pa oungan. Dakò? Si tankou ou konn senyen, ou pa ka rete san. Poukisa w senyen? Ou pa benyen senyen non. Si tankou ke, pa gon travay m ap fè pou ou menm, menm si yon bout bèl pou m pa rete nan travay m ap fè pou ou a. Poukisa m kite bout bèl sa a? Se paske si w tankou ou ta fin jwenn garanti w gen moun li fin, li bare, li trete w kòm papa Bondye, men apre li menm li fin delibere pye l, li bliye w, enben, bout bèl sa m kenbe a, sa m kenbe a sou non ki remake sou non w lan, travay sa m plante la, kounya la, si moun nan peye w, depi moun nan peye w, ou mèt fè sa w vle, depi li te fin konkli ansanm avè w, ou mèt te fè sa w te vle, ou pa ka fè anyen. Men tankou travay sa a la, m plante la, moun nan vann mwen frekan, li potko peye m. Depi m rache travay la la, m kraze sa la, tout bagay gate ankò wi. E sa m di w, si w konn senyen, fò w konn rete san. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ou menm k ap gade videyo sa, ou te pran yon travay nan men bòkò la rat, kisa w dwe fè, se toujou bat pou konpli pou travay ou toujou rete nòmal, pou pa gen anyen mal ki rive w. Depi w achte, ou peye, pa gen anyen mal k ap rive w. Men depi w pa peye, moun nan gen dwa sou ou, li ka fè sa l vle avè w. Ebyen n ale, n ap wè nan yon pwochèn videyo.